An nou bitasyon, ede m. Pitit mwen malad, fò m jwenn gerizon. M pa konn kiyès k ap fè l. M pa konn kiyès chòche sa k ap fè pitit mwen. Men l malad, fò nou ede m. Bitasyon m pa t konn konsa. Men yon gwòg m ap jete pou nou. An nou bitasyon. Ede m. Mete m deyò a pitit mwen. Ede m. Fèy sa yo la, m ap pran, m ap pran yo pou m al bouyi. Pou m jwenn gerizon avè pitit la. Fèy gwayav. Geri pitit fi a bon mwen, tande. Ede m. Bitasyon rete bitasyon. Sa k ap pase konsa? Bitasyon, m pa kwè nou tonbe non, bitasyon. Sa fè m vin kote w jodi a la pou geri Venita pou mwen. M sot nan bitasyon lòt bò a, m jete yon pe dlo nan kalbas la. Nan non mèt bitasyon, lwa ginen, m vin chache fèy pou m geri Venita. Ede m geri Venita, fò m konn kiyès k ap fè l. Ou konnen bitasyon m fè w. Sa w sot fè la, ou ka ban m yon ti esplikasyon de li? M pa wè anyen k ap pale avè m la. Fè m wè nou non. Ou gon lè konplis nan maladi pitit anm. M pa konprann, yon bagay pale avè m, m pa wè kisa k pale avè m nan. Ban m ale n a vin fè m wè l nan dòmi. Ebyen, nou vin pou mwen jodi a. Sa k cho a, l ap frèt kanmenm. Yo, man. Pale m de love non, man. Yo, ki Lovely w ap pale m men? Ah, monchè, w ap sonje te nan pwogram nou menm tifi a, man. Ah, ti dam. Lovely, Lovely, yo men nou konnen nou te kwaze ak plizyè men nou pa ka konn de kiyès w ap pale m la menm non. Sa k te mete ti pantalon blan menm. Ah, m wè, m wè de kiyès w ap pale m la menn. Yo, m wè manzè wi menn. Plizyè fwa m kwaze manzè wi menn, men manzè toujou akonpanye menn. Men monchè, ou fè erè wi menn. Ki erè? Ou pa t janm pran nimewo l lè sa menn? Yo, ou konnen menn m pa t mache ak telefòn, telefòn mwen te nan chaj menn, e sa k fè m pa pran nimewo manzè. M te la, m te la, telefòn mwen te nan men m menn. Sa k gen, fò m gen kontwòl manzè wi menn. Lè w kwaze manzè ankò menn, pran nimewo telefòn li menn. Bye. Bon kounya m pran lari, mouchwa sa banm sere l non. Pran lari kounya, ou pa bezwen wè sak te nan men. Bonswa frè m. Bonswa sè m. Kòman ou ye? M gen anpil tan m pa wè w. Bon ou konnen mwen la. Kòmsi sè m ou pa janm konn si Venita malad? Adje non m pa janm konn bagay konsa. Ou pa konnen? Non. Ou konn se sè w mwen si m te konnen m t ap ede w. Kanmenm mwen t ap ede w. Ou t ap ede m? Sè m, se nan lari a m lage m pou m ka jwenn gerizon pou pitit la. Ebyen frè m, fò w met pye w nan dlo pou w swa jwenn gerizon pou pitit la. Anben antouka sè m, m ale wi. Enben oke, mwen m pa rete tou non kote m prale. Non men, fò kraze manzè wi men. Deja wi frè, ou konn lari a nan men nou l ye frè. Nan moman la konnen, bagay timoun 2000 la men, fò nou fè l ale men. Kwense moun met moun li ye frè, nou pa pè jwe avè timoun 2000 la nou deja konn sa. Lòt men, ou konnen papa. Waw! Ban m eseye rele Pablo m wè non. M santi m santi m gen pwoblèm. Bagay ti pitit sa ban m pwoblèm anpil. Pa tout pou dat mwen ba moun yo voye kòb pou moun yo regle bagay kay la mwen yo pa janm regle anyen gade kijan yo kite kay la menn e map redi pou kay se oo ayisyen yon pwoblèm li ye depi l jwenn kote pou l viv li pa bezwen konn afè lòt moun. Alo boo, sa k gen la menn? M pa janm tande w boo menn. Ye patnè m, kòman sa ye menm? Yo menn, tout bagay anfòm wi menn, tout bagay anfòm frè. Yo menn, bon ou konnen m di w kot afè kay la m t ap regle a menn, bon m voye lajan menn, anyen pa janm regle menn, lè m vin gade kay la la, kay la rete menm jan menn. Ah e pa pou sa m te rele w non boo. Ah ou konnen ti pitit mwen m gen ki malad, m te bezwen yon ide nan men w. Wè, sa vle di m te bezwen konnen kòman w ka ede m. W ap lakay ou a? Vè kilè pou m tcheke w la? An vè katrè? Anben oke, pa gen pwoblèm, m ap tcheke w. Big up kolòn.